Kay sa, se yon duplex li ye. Kidonk, nou pral gade kay sa ansanm. Se premye fwa m ap wè kay sa, so m pral gade. Se yon kay ajan m lan voye ban mwen, so m pral gade li pou m wè èske se yon kay m ap sanse mete offer sou li. E m pral gade konbe kòb reparasyon m panse l ap pran tou pou lè m ap fè analiz, pou m ka wè egzakteman ki valè m pral depanse nan kay sa, si l vo pou m achte l. So nòmalman avan m al tcheke yon kay sa m toujou fè, m toujou kondi tout zòn nan nèt, jis pou m kapab wè, you know, kijan neighborhood la ye an jeneral, pou m wè èske, you know, neighborhood la ki grade m kapab ba li, you know, èske se yon neighborhood C, oubyen B, oubyen A, kote ke, you know, sa pral detèmine ki tip de moun m kapab lwe kay sa yo. So, m ap gade neighborhood lan. So, nòmalman, lè m ap gade neighborhood konsa, sa m ap chèche, se tankou m ap gade zèb moun yo, èske zèb yo koupe, èske zèb yo netwaye, byen netwaye. Epi tou, ankò m ap gade machin yo tou, pou m wè ki, nou pase kay la, but n ap tounen, se jis m ap gade neighborhood la, apre sa n ap tounen nan kay la. So, nòmalman, m gade machin yo tou pou m wè nan ki kondisyon machin yo ye. Èske machin yo kòmsi gen vit kraze, oubyen machin yo nan move kondisyon, oubyen machin yo pake kòmsi se machin ki gen nenpòt 3 an, yo pa janm move. You know, so se tip de bagay sa yo m gade. Epi non sèlman sa tou, m gade nan vit yo, nan vit kay yo, èske genyen fè fòje. Kidonk, lè ou wè si yon zòn prèske tout kay gen fè fòje, sa vle di gen vòlè oubyen gen zak k ap fèt nan zòn nan. So, sa se yon move sin. So, se tip de bagay sa m gade nan neighborhood lan jis pou m ka detèmine ki nivo neighborhood lan nan sans sa. Nòmalman, lè m parèt, m gade deyò a pou m wè sa m ka wè, jis pou m wè, pou m note. So, premye bagay m gade se roof lan, pou m wè nan ki kondisyon roof lan ye, paske nòmalman, roof yo toujou koute pi chè. Sa vle di yon roof kounye a la, nan moman m ap rekòde videyo sa, ka koute m nenpòt, m kapab di prèske 15 000 dola pou m sanse chanje yon roof. Sa depan de kalite and ki size roof lan. So, se sa m toujou gade pou m wè nan ki kondisyon roof lan ye. Sa vle di, si pou m negosye avèk moun k ap vann kay la, m kapab negosye avèk li, kòmsi pou l kontribye nan roof sa ke m gen pou m chanje a. But, jeneralman, m ap gad kondisyon roof lan, li pa tèlman parèt mal. Sa vle di, m kapab di li gon apeprè 5 a 7 an ankò ki rete. So, se pa yon roof ki merite chanje la menm. So, m pa t ap chanje roof sa kounye a la. And then, youn nan bagay m te note talè a, se paske fè fòje yo. Sa vle di, lè m parèt yon kote m wè gen fè fòje nan yon kay, m toujou asime, jan m di an, zòn lan genyen dezòd ladan li, se sa k fè yo met fè fòje jis pou plis pwoteksyon. Men, m kapab wè tou fè fòje sa yo gen bon valè tan la, sa vle di fè fòje sa yo vrèman, vrèman, vrèman ansyen. So, m pa kwè jan zòn nan ye la pa rapò de renovasyon ki fèt nan kay yo e pa rapò de tip de machin e jan m wè neighborhood la, m pa kwè fè fòje a vrèman nesesè, se jis yon bagay ki te la lontan, ou kapab wè, you know, sa yo vrèman, vrèman ansyen. So, si, lè m repare kay sa, si m achte li, m t ap definitely retire fè fòje a. Jan m di an, se yon move sin li ye lè w gen fè fòje. Lòt bagay m kapab wè se esi nan vit sa yo. So, prèske zòn sa kote m ap achte kay yo, prèske tout zòn yo gen esi nan vit lan. E m pa vrèman fanatik yo, e m pa kwè that's the best solution. So, m toujou gen plan pou m mete yon central AC oubyen yon split AC nan kay lan. So, definitely, this gotta go. M gade, m ap just gade deyò kay la menm avan m antre, pou m wè kisa n ap, ankò, esi nan vit la, this gotta go. So, paske, jan m di an, prèske tout zòn nan tout kay nan zòn sa, se sa yo sanse fè. E malgre sa, m wè yo gen sistèm santral AC a la. So, m pa konn poukisa yo met nan vit lan. Byen si, sistèm sa a pa travay. Se sa k fè yo mete the window ACs. But m ap gade sa, bon, m pa konn anyen nan AC, but jeneralman m pa wè kondisyon l twò mal. So, fò m ta fè yonn nan guy mwen yo tcheke pou wè èske AC sa se yon AC ki jis pa mache, kòmsi èske li koute anpil pou fikse oubyen se jis yon lòt sistèm AC nèt ke kay la bezwen. But jeneralman, byen si se sa k fè ou gen window, paske AC a p ap travay kounya la. Pou kounya la, Nou pral gade anndan kay la pou nou wè sa k gen. Yonn nan bagay m renmen de duplex sa, se garaj sa n ap gade la. Paske m gade anpil duplex nan zòn sa. E m poko jwenn yon duplex ki sanse gen garaj. Sa vle di garaj sa, li deja yon adisyon kote ke ou ka chaje plis nan rent akoz de garaj sa. Jan m di an, paske tout duplex m sanse wè, m potko janm jwenn yonn ki gen garaj ladan. So sa se yon plus li ye pou kay sa. Nou pral wè ki kondisyon garaj la ye. Alright, so nou pral gade nan kay la la pou nou wè kisa t sanse gen. So depi sou parèt kay la la, m kapab wè sa, it looks like a living space, a living room. E li sanse anpil, li laj anpil pa rapò de living room m konn wè nan lòt duplex yo. So m gentan wè sa vrèman, vrèman laj. So ann gade toujou, pou n kapab wè. Gade si limyè yo toujou travay, which is good. And then pati sa, m kapab wè se kitchen nan. So, ankò, kitchen nan vrèman gen anpil espas. Paske m gade duplex e nan lòt videyo m ap sanse poste, n ap wè kitchen yo pa vrèman nan lajè sa. Ok? So, nan kitchen nan, m ap gade kòmsi pou m wè nan ki kondisyon countertop sa yo ye, nan ki kondisyon cabinet yo ye, èske kòmsi ou kapab wè nan sa, ou ka gade anba l pou wè èske li gen pwoblèm an tèm de dlo k ap koule oubyen gon pipe ki pete. So, nòmalman, se sa m gade lè m sanse vin gade kay. E pafwa m konn genyen yonn nan patnè nan ekip mwen an ki fè maintenance, ki konn avèk mwen tou pou gade, you know, plis bagay ke m sanse ka gade. So, pa egzanp, recho sa, recho ansyen, m pa kwè m janm konn wè recho nan kondisyon sa. So, sa se yon ansyen, ansyen recho. So, most likely, ankò, renovasyon m ap fè, m ta renmen atire moun, you know, ki gen ti mwayen, sa vle di m ka chaje yo plis rent. So, recho sa definitely got to go. Kabinet yo pa parèt kòmsi yo nan move kondisyon, ok? So, mwen se jis yon ti, you know, yon ti pentire kabinet sa yo ap vrèman mete yon lòt figi nan kitchen nan. Even sink lan pa parèt bad. Countertop yo, nou ka just sable yo, epi tou repentire yo. Mwen se countertop yo gen dwa travay. Konsa m ka deside chanje, you know, tip de countertop sa. This washer here, most likely I would change that out. Well, it obviously doesn't work. So this gotta go. Jan m di an, kabinet yo pa nan move kondisyon ditou. Se jis netwaye, sable epi repentire. But overall, I love the size of this kitchen paske majorite duplex mwen wè pa vrèman gen tout espas sa nan kitchen. Nòmalman, se jis yon ti liy ki gen pou mache. But here, gen espas si ou menm vle, ou te ka menm kreye yon island la. I mean, again, that's just being extra. Si ou vle kreye yon island, ou ka menm kreye yon island. So, la vrèman, vrèman spacious. So, ann gade garaj la. M pa t gen chans gade garaj la lè m antre. What is this? Alright, so sa se jis yon closet, which is nice, a coat closet. Very, very nice. Ann wè sa nan garaj la. Mwen si m jwenn limyè la. M pa vrèman wè limyè nan garaj la, ban m wè si m ka itilize telefòn mwen. Yeah, m pa vrèman wè limyè nan garaj la, so m pa konn si kamera ap ka wè l. Ok. Let's see. Yo gon lòt sink la. That's the heater, water heater, the breaker. M gade si. Okay, this panel look like pòt lan, li ta mande ajiste, si w ka vin pran sa mwen. So, rezon ki fè pòt sa mande ajiste, paske si w ap gade nan kwen sa, w ap wè li gon espas kote ke nenpòt bèt, nenpòt bagay ka antre nan garaj lan. So, li t ap mande ajiste oubyen at least pou pati sa fèmen. Ok, so, jan m ap gade garaj sa, m pa konn si l travay, si l pa travay, but it looks like it would need some work pou pòt lan. But apre sa, tout bagay sanse parèt nòmal pou yon garaj. Very good size. It's a one car garage. And yeah, very, very good size. I like it. I like it. Jan m di an, se pa tout duplex m pase yo pa vrèman genyen gen garaj, so it's a plus. Alright, so let's see what else we have. So pòt sa, li genyen yon little, oh, se ka de la. Ok, so ou gen yon ti patio ki la. Very nice, li close. Sa vle di marengwen p ap mòde w. Very, very nice. Chita la, relax. And m panse tou, si toutfwa m ta bezwen plis espas, kòmsi m vle ajoute, you know, on extra thing, m ka toujou itilize espas sa paske it's big enough. Maybe pou yon chanm, menm si m vle tounen yon chanm, but it's very, very nice. Very nice. I like it. Alright, so ann gade chanm yo. Alright, that's the first room here. Ok, again, duplex sa, the size lan vrèman, vrèman nice. 'Cause menm chanm lan la, it's a big, pretty big size room. M gen lòt duplex, oubyen m gen lòt property m ap montre nou, n ap gen chans wè the size and everything. Konpare avèk sa, this is huge. Ok, that's a closet. Wow, even the closet is pretty huge. I mean, m pa kwè gen limyè anndan, but the closet is really nice. Alright, the kitchen here. Alright, the kitchen look like it needs quite a bit of work. Yeah, the kitchen need quite a bit of work. So if you can take, pran shower sa mwen. Ou pran shower a la, li mande anpil travay pa rapò de, that's really old. Sa vrèman old. So m t ap kraze tout sa nèt, fè yon, you know, regular nice shower. The toilet look fine to me. The flooring would need some work. The vanity here, I'll probably change it, update it to something nicer. And then, you know, this door, chanje l. Yeah, but those are minor work. So it doesn't look like chanm sa. Most likely, m p ap menm gade vit sa, but mwen se tout vit yo nèt ap bezwen pou m ta replace yo. And rezon ki fè m t ap deside pou m fè tout travay sa, se paske nòmalman m vle fikse property sa m ap achte a nan yon kondisyon kote ke m ka atire yon tip de moun pou sanse lwe kay sa yo nan men m. Sa vle di, si m ka achte kay sa jan m wè l la, epi m lwe l konsa, sa ap fasil pou m fè. Men nòmalman, lè w lwe li avèk moun konsa, non sèlman ou pa ka chaje plis lajan nan rent, but at the same time, ou pral deal avèk de seri de moun ki most likely pral ba w pwoblèm, you know, ki ka gen pwoblèm pou peye, et cetera. So, se sa k fè, lè m achte kay, m renmen repare yo nan yon nivo kote ke m ap atire moun ki gen bon djòb nan men yo, epi m ka chaje plis, paske plis lajan yon kay ap antre pou ou, lè w ap envesti, se plis valè li mete nan kay la. Ok, sitou lè m al refinansye, lè yo wè m ap chaje plis rent nan kay la, sa vle di se plis valè m sanse mete. Ok, alright, so let's see. Sa se dezyèm chanm lan. Ok, so it looks like this duplex, se de chanm li genyen, and then with the garage and pretty big kitchen and living space. So dezyèm chanm lan, it's really small, but one thing, yon bagay m reyalize la, se paske m pa kwè sa ka vrèman konsidere kòm yon chanm akoz m pa wè okenn vit la. Ok, so pou nenpòt espas konsidere yon chanm, fòk ou gen yon vit, epi tou fòk li genyen yon closet. Yon closet, sa fasil a ajoute. In fact, li gen yon closet la, m pa t menm wè sa. So, li gen yon closet, so that's not a problem. But m pa wè okenn chanm, okenn vit. Sa vle di m pa kwè m ka konsidere espas sa kòm yon chanm. So, sa se yon gran pwoblèm. So, nan sans, ki avantaj sa gen ladan? Sa vle di, lè m al negosye avèk moun k ap vann kay la, m ka negosye avèk li ke sa pa konsidere yon chanm oubyen m ka negosye pri an kote ke l ap peye m, si l pa vle mete yon vit, m pa konnen si l ka mete yon vit la, m pa konnen si sa gen dwa kole avèk lòt espas lan, e sa gen dwa kole a garaj lan, so m pa wè kijan l pral ajoute yon vit nan espas sa, ok? But, ankò, sa se yon pwoblèm, avèk pwoblèm se opòtinite. So, sa pa, pou jan li ye kounye a la, li pa ka konsidere kòm yon dezyèm chanm, ok? Ankò, tout sa yo se bagay m note pou m wè, ok, m pral analize èske m ka ajoute yon vit, kote ke m pral negosye avèk moun k ap vann kay la pou l retire nan pri an oubyen pou l ban m lajan pou m ajoute, pou m fè travay ajoute vit lan, etsetera. So, tout sa yo, se bagay ki mande plis analiz. So, sa se dezyèm bathroom lan. So, li ta sipoze gen de chanm epi de bathroom. So, bathroom sa, li nan yon better condition ke lòt bathroom nou sot gade a. So, that one, I think m t ap kite this as is. Ankò, sa pral depan de how much do I wanna spend. Paske m ka update sa pou l even better, but jan li ye a, m panse li decent enough kote ke m t ap kite l. The flooring, si m ap chanje flooring nan lòt bathroom lan, m t ap jis chanje sa tou. Paske sa look like the peel and stick. Li pa vrèman the actual tile. It looks like se just peel and stick ou just mete, wè, m ka just leve sa. So, sa pa vrèman tile, it's a fake tile. So, m t ap definitely retire sa. The toilet look fine. Vanity, ankò, vanity sa yo, yo vrèman cheap. Get rid of this glass. Mete yon vanity more updated. Epi, so nan de a bathroom lan look a lot better, you know, repentire, etc. So, sa vrèman, vrèman fasil e vrèman senp a fè. This is what, a storage closet. Okay, nice. Yeah, mwen se, that's pretty much it for this unit. I like, you know, the size of this. Mwen renmen opòtinite li genyen an. And li pa konpare avèk lòt property m achte. This part so far pa vrèman mande anpil travay. So nou pral gade lòt dezyèm pati an pou nou wè nan ki kondisyon li ye, epi n ap sanse, m ap ba w analiz and then m ap pale w de chif yo, ok? So ann al gade lòt pati an. Ok, so nou pral gade dezyèm pati an la pou nou wè nan ki kondisyon li ye. But this one is not bad. Alright, jan m te di nan kòmansman videyo a, those windows, fè fòje sa yo, tout ap merite ale. Alright, let's see. Kèt, m kwè kle a sèvi pou sa tou, m ta panse. Let's see. Yep. Ok, so sa se dezyèm pati a, m kwè sa se yon chanm li ye. Or maybe two, but let's see. So, sa ankò, se yon living space. There's no way, si m t ap lwe yon kay, ou ta vin ou jwenn yon AC konsa, m pa kwè w ap vle lwe kay sa nan men m. So definitely, this got to go. The windows, ankò, it looks like tout vit nan kay la, tout vit yo nan move kondisyon nèt. And then, vit sa yo vrèman ansyen, kote ke they're not, yo pa efficient, yo pa efikas pou AC an. So, tout t ap merite chanje. And then, so let's start here. It looks like that's a room. Ankò, chanm sa, espas lan vrèman, vrèman gwo. Ok? So, ankò, I don't know what's here. M pa konnen si se attic lan te la, m pa konnen ki sa k pase la, but sa t ap mande reparasyon. And the flooring, m t ap refè flooring lan. Bon, si m ta renmen mete carpet nan properties mwen yo. So most likely I would do luxury vinyl plank and then, you know, get rid of this fake tile. And then here, ankò, yon lòt vit. Again, istwa menm. Tout vit sa yo, they gotta go. The AC gotta go. Mwen, ki sa gen la, nan. So, I guess that's a closet. But si ou pran, vin pran anlè closet sa, I don't know what's the deal. M pa konnen sa k pase anlè sa, avèk sa, I don't know ki sa te la, ki fè anlè sa, but li t ap mande repare, so that's fine. And then, soti nan chanm sa, I guess li gon pòt ki gen aksè avèk bathroom lan. M kwè yon sèl bathroom lan yo gen. Epi li gon lòt pòt, bathroom lan gon lòt pòt ki ba w aksè avèk living room lan. So, li sanse gen de pòt. So, let's see. Kondisyon. Yep, limyè pa travay. Ok, so the bathroom look decent, but it looks like te gen reparasyon te fèt la at some point, m pa konnen si te gen water leakage kèlkonk. So, se lè m ta fè enspeksyon, m pa konnen si gen dlo la. Lè m ta fè enspeksyon pou, you know, pou m ta swiv pou wè èske gen dlo k ap degoute andedan sa. So, si l gen dlo, li t ap mande kounye a la pou n kraze tout sa nèt pou n repare kote leak lan ye a. So, sa nou p ap konnen until gen enspeksyon epi dlo a travay nòmalman, paske mesye bagay la li pa travay. Ok? And then, ankò, the flooring got to be fixed. So, it looks like pou toulède unit yo, floor a ap mande reparasyon nèt. So, the flooring is not good. The vanity ankò, sa yo pa vrèman chè, so tout vanity sa m t ap sanse ranplase. Yeah, the glass, the vanity, all these I would get rid of. Okay, so here it looks like sa sanse parèt kòmsi yo de fè l tounen yon extra room. So, nòmalman, wi, ou ka itilize sa kòm yon chanm, ou just yon moun li, but I don't know, pou jan unit sa set up lan, man sou ka wè figi m yon ti jan nwa. So, jan unit sa set up lan, m pa kwè m t ap itilize sa kòm yon lòt chanm. M t ap pi pito kraze mi sa ke yo sanse fè, m kapab wè se just plywood, yon sheet plywood. M kapab wè la se yon sheet plywood ke yo just mete just pou fè separasyon ant living room lan avèk ti bout chanm sa yo eseye kreye a. But nòmalman, pou mwen li pa vo l. M ta pi pito kraze sa, fè yon gran espas living room menm jan avèk lòt unit nou sot gade an. Lè konsa, moun nan konnen, ok, li gen yon sèl chanm apartment li lwe, epi, but omwen li gen living room, li gen kote li ka met tab li, etc. Epi, m panse l t ap pi bèl an jeneral si m fè l konsa. Paske m panse, yon lòt bagay m note, ti bout chanm sa yo eseye fè a pa menm gen okenn AC vent ladan li. Ok, sa vle di lè w nan chanm lan, chalè ap ba yo. Se sa k fè, si w gade, vin gade pa deyò la, w ap wè yo fè yon ti bagay, yon ti, you know, yo koupe yon ti espas la, jis pou van sa kapab vante anndan chanm lan. So, I don't know how efficient that is. But, li pa menm gen AC and so I would just knock this out. It just plywood, I would knock this out, open this space up, fè l vrèman, vrèman nice. So now the kitchen, ankò, the AC and the window both gotta go. That's the big story here. Cabinet sa yo, ankò, yo pa vrèman parèt nan move kondisyon. Sa pral depann si m vle fè l yon A type unit, maybe I might change them, but those look like they're fine. So, yon ti pentire, brand new. Ok? Pa gen frijidè ankò. The sink look okay. Kay sink lan gen dlo ladan li. Recho, old recho, gotta go. Ankò, recho sa gen dwa travay, m gen dwa t ap kenbe l. But jan m di, akoz de tip de tenant mwen vle atire pou vin rete nan unit mwen yo, m t ap ba yo yon recho ki pi resan. Ok? So ankò, m toujou gade anba sink lan pou m wè èske gen dlo ki t ap degoute oubyen èske gen mak dlo pou montre, you know, èske gen kote sink lan sanse koule. Si anba sa, gade anba sa. So, that might require a little bit more work. Men dèyè sink lan, ou kapab wè, you know, ou kapab wè plywood lan, so it's not even covered up. So that whole cabinet here might need to be redone. Okay, so let's see in this here. So this is kind of like yon ti espas pou storage. Ou gen water heater an la. And I guess se jis yon ti pati storage, which is nice. Yeah, I mean, overall, sa m panse de unit sa yo, se the flooring, tout flooring nan bezwen refèt nèt, tout vit yo bezwen repare. Nan premye unit nou gade a, yonn nan bathroom yo bezwen completely refèt. La, m t ap ankò, yo eseye fè l fè de chanm, but it doesn't make sense to me. M t ap fè l fè yon sèl chanm epi ouvri espas sa, fè l byen bèl. The AC, look like the AC doesn't work, se sa k fè yo gen tout window AC sa yo. So, the AC, from that, get my guys to check it out pou wè èske se jis AC an pa travay oubyen se jis yon lòt pou nou ranplase oubyen nou ka, se yon bagay nou ka fikse. Ok? And then, jan m di an, pou lòt espas lan, chanm ki pa gen vit ladan l lan, it's a big concern. Paske legalman, m pa kwè yo ka vann li kòm yon kay ki gen de chanm. Paske depi pa gen vit, li pa chanm. Ok? So yeah, overall, it's really nice. M panse pou zòn sa, li gen yon kolèj ki vrèman chè ki tou pre a. So, m panse ou kapab atire college student pou sanse rete la, paske espas la vrèman laj. M kapab wè college student ap lwe a roommate and, you know, they're sharing the room. So, m panse gen potansyalite pou sa. So, an jeneral, kay la pa tèlman mal pase sa. Let's see. It looks like, si m t ap estime, kay sa pral mande apeprè de m kapab di, fò m ta mete yon bon 40 mil. Yeah, fò m ta mete yon bon 40 mil nan kay sa, nan reparasyon, jis pou mete l nan nivo ankò, pou m sanse ka atire tip de kliyan ke m vle atire pou kay sa. Sa vle di, n ap refè yonn nan bathroom yo, refè flooring nan pou tout, repentire, fikse AC an, you know, ranplase tout vit yo. So, jeneralman, m panse 40 a 45 mil dola ka mete kay sa nan yon pwen kote ke m kapab atire tip de kliyan oubyen tip de moun m vle pou rete nan kay sa. So, e sa m panse so far. Like I said, lè m fè chif yo, lè m run the numbers, m ap ban nou plis detay pou nou wè, ok, kijan m fè analiz yo e konbyen kòb m gen panse depanse nan kay sa. Konsa tou, èske se yon bon deal? Èske m kapab fè pousantaj pwofi m vle fè sou kòb sa m ap depanse a? So, se lè m fè calculation yo, m ap ka detèmine sa. But pou kounya la, kay sa, li liste pou l vann pou 200, m kwè 250 li pral liste pou vann. Men, daprè sa m pale avèk ajan m lan ki fè m jwenn kay sa so far pou m vin gade li, li di m nou kapab achte li pou apeprè de 220, li panse se yon bon deal. Ankò, se sa k fè m vin wè l kounya la, pou m wè ki valè travay kay sa bezwen, ki valè, you know, lajan nou pral met deyò ladan l, epi lè konsa m ka fè analiz yo pou m wè, ok, èske kay sa se yon bon envestisman, oubyen tou, li pa yon bon envestisman pa rapò de ki valè m panse m ka refinanse kay sa, e ki valè m panse m ka lwe l, sa vle di ki valè m kapab fè le mwa sou li. So, we'll see. So, I gotta run the numbers, let me run numbers yo, and then we'll look at it to see if it's a good deal. Turn off the lights. Perfect.